OIM pral lage randevou pou viza imanitè. Sa, se de sa anpil moun pral fè videyo, fè konnen ke OIM pral lage randevou pou viza imanitè. E m konnen depi ke gen moun ki fè videyo sou sa, anpil kliyan pral poze m kesyon sou sa. Se sa k fè, mwen gentan pran mesaj sa, m pran nòt sa pou m eklèsi moun men kijan sa pral ye. Dakò? OIM soti yon nòt jodi an ki se 9, jodi a pa 9, wi. 9 jiyè 2025 lan la, li fè konnen ke li pral rantre an kontak avèk tout moun ki te pèdi randevou nan viza imanitè lè yo te lage l novanm 2024 la. Se sa OIM fè konnen la. Nan sans OIM fè konnen la, se moun ki te pran randevou pou al depoze nan pou viza imanitè sa, epi yo pat arive depoze pou yon rezon pou yon lòt, e swa yo pat vini ditou, oubyen pou sitiyasyon peyi a, ou dimwens dokiman yo pat nòmal, OIM fè konnen ke li pral rantre an kontak ak chak grenn moun sa yo pou ke l retounen ba yo dat pou y al depoze pou randevou viza imanitè. E OIM tou anonse osi ke li pa genyen, li poko gen opsyon nan men l pou l bay nouvo dat, paske nouvo dat la li depann de otorite brezilyen yo e li depann de anbasad la an Ayiti. Se ke mwen fè videyo sa jis pou m deja eklèsi tout moun pou yo pa poze m kesyon sou sa, e pa yo tande OIM pral lage randevou imanitè. Non, se pa sa. OIM an swa l deja fè konnen sa, ke se pou moun ki te rate randevou pou viza, e pou viza imanitè nan lè ke l te lage l novanm 2024 la. Dakò? Pa ekri m pou kesyon de randevou viza imanitè, paske OIM deja eklèsi moun de sa deja. Dakò?